Kounye a la, ou menm fanm sa, sa vle di li poko jou? M pa konprann ou. Pou l prèske fè 11 è ou nan yon kabann? Hein? Gade yon tenten Naïsha! Naïsha leve pou al lave asyèt, leve pou al lave asyèt. Manman, m pa konprann ou. Yèswa ou wè m fè tout nwit la ap gade fil, m pa gen tan pou m te dòmi, ou wè e maten an m ap fè yon ti dòmi la manman. Pou vin frape zòrye sa pou mwen, sou mwen, hein? Kòman sa, finalman manman, ou bezwen m kite kay la pou ou? Hein? M ap dòmi, e santi m santi kout zòrye a pati nan do m manman. Ebyen Neisha, w ap bat mwen? Hein? W ap bat mwen, m ba w kout zòrye a m ba ou l nèt, leve pou al lave asyèt se sa m di w. M t ap pale ou pa t janm okipe m, apa kou m frape zòrye a sou ou ou reveye. Asyèt yo k nan kosin nan la, yo sal. Wi, yo sal al lave yo manman salòp. Onzè l fè, onzè, w ap dòmi. Lè asyèt yo konn sal la, e ou k konn lave yo? Hein? E ou k konn lave yo manman? Finalman, m rive pa konprann ou nan kay la avè m. Hein? Jan w ap maltrete m nan m pa konprann. M pa ka dòmi byen, m pa ka menm fè ti pale, m pa ka ri nan kay la, m pa ka fè anyen menm. Poutèt kisa? Wi, m konnen m pral lave asyèt yo, m konnen m pral lave asyèt yo manman, m konnen m ap lave yo men w ap tann mwen. E si w pale anpil nan tèt mwen, m p ap lave anyen.